telefòn Tecno a, li vin jwenn ti fanm sa ki wè l atis, dayè ti pitit wouj sa, si l t ap chèche yon nèg pou l renmen, l pa t ap janm pran Maykoel. Lè ti pitit sa vin lakay mwen, Maykoel prezante m li kòm fanm, m gentan wè s on ti ratchefè, s on ti visye, s on ti vòlè. Mwen di Maykoel, ou kwè ti dam sa renmen w? Li di m wi. Ti bèt a kòn sa, telefòn Tecno a, yon telefòn Maykoel achte, lè l pran wout Meksik pou l ta met sim sou li, paske Maykoel depi Sendomeng nan menm kòb sa m ap di w la, Maykoel gentan chanje iPhone li an. Maykoel pran dènye modèl iPhone nan. Depi Sendomeng Maykoel chanje iPhone li. Ok. iPhone li te sot Ayiti an, vini l vin Sendomeng li chanje l. Bon sa m bat men m pale de li, m bliye l. L achte yon ti Tecno, Tecno a pou lè l nan nenpòt peyi pou l ka met sim peyi a sou li pou l ka share entènèt avèk iPhone nan paske iPhone yo se eSIM yo ye. Ti bèt a kòn nan pran Tecno a nan men Maykoel. Maykoel te gen yon tablèt. Ti bèt a kòn nan pran tablèt la nan men Maykoel. Ti bèt a kòn nan pran depi se rad Maykoel te genyen paske ou konnen yo pa ka pati a anpil rad, djakèt, mayo, swèdè, li pran tout menm tenis ti bèt a kòn nan pran. Ti bèt a kòn nan se bote l te vin bote, li pa renmen Maykoel. Se paske Maykoel atis, manzè bezwen vizibilite enpitou manzè ap itilize Maykoel. Paske ou konnen li wouj, Maykoel pantan sou fanm, sa w tande a la tèt Maykoel pati. Paske on jou anvan Maykoel pati, Maykoel fè m konnen l pa prale. Mwen di an men si w pa prale se gratis fla fò w pati. Rete rete w Sendomeng. Paske mwen Maykoel ap plenyen l pat anvi ale, jiskaprezan Maykoel ka tounen. Paske Maykoel pa pati, Maykoel pa peye vwayaj. Nou fè Maykoel pati gratis. Si se kòb pòch la k bay Maykoel pwoblèm, depi l vle retounen, kòm kòb pòch la, se nan kòb pèp la te ranmase, mwen te ranmase pou li, pèp la te ba li an, m ap ba l kòb pòch la bak. M ap achte tikè pou li, pou l soti Meksiko, pou l al Ayiti, paske se yon Ayisyen l ye. Y ap kite l al nan peyi l san pwoblèm. M ap ba l kòb pòch la bak. Paske Maykoel pa peye vwayaj. Maykoel pati gratis. Pandan Maykoel antre la, se pwomosyon pou l te chita pou l t ap fè pou Fly. Pandan Maykoel ap plenyen konsa, l ap di l pa gen kòb, sesi sela, li san kòb la. Lè l fin antre anndan kay la, mwen fè Fly voye 500 dola bay Maykoel pou l kenbe nan pòch li. Yo pa menm fè 2 jou nan kay la, Tipo rele m, Tipo di m, manmi m p ap ka viv a Maykoel, e pa ti zen k pa gen la. Mwen di sa w di m la, Tipo di l p ap ka viv. M oblije fè yon zanmi m ki rele Edson vin pran Tipo met kote l la paske Edson di m kote l rete a gen kay vid. Se 800 dola m oblije pran la a fèmen yon lòt kay pou Tipo, pou Tipo nan kay pa l, Maykoel nan kay pa l. Sa yo pa gen rapò ak kòb moun rezo sosyo voye se kòb pa m yo ye. Mezanmi menm ke lòm engra, gen de seri de moun ki fè byen ansanm avè nou. Fò nou ta panse 3 fwa anvan nou vin vann moun sa lèd. Ki pwoblèm Maykoel? Èske m jan Maykoel di m ap itilize l? Maykoel, 100 milyon followers mwen genyen. Konbyen followers ou genyen? Maykoel ou pa popilè pase m. Ou pa popilè pase m tande m ap itilize l, m ap use yo pou biznis. Anpil moun konn di moun pa ede moun san yo pa wè enterè yo. Pa t gen enterè la. Dayè m ban nou total 12700 dola lan. Pa gen enterè la, dayè s on byen m t ap fè. Ok, s on byen mwen t ap fè, pa gen enterè la. Enterè kisa? Kot enterè a? Maykoel lakay mwen, m pa gen twò, m pa gen 4 videyo Maykoel sou paj mwen. Ke lè nou pral nan lopital. Ke lè nou pral nan lopital mwen toujou fè ti vlog pou m pou m kenbe pèp la update. Si gen moun mwen fè videyo plis nan telefòn mwen la ki nan paj mwen se Tipo. M ka gon 5 videyo Tipo sou paj mwen. Gen moun nou tap lakay yo ki tap fè videyo avè nou chak jou pou views. Ki views nou genyen? Nou popilè pase m? E depi 2016 wi m sou rezo sosyo. M son moun ki popilè, m son moun ki gen nan men m, ki ka viv pou tèt mwen, m son moun ki bòs tèt mwen wi. Oh moun nou Jersey sa. Oh moun nou Jersey sa. Ok, m sot bloke moun nan. M son moun ki popilè, m tande m ap itilize li menm a Tipo. Hein, Bestie voye moutre Maykoel ki di ke m ap itilize. Mete m sou ligne pou l fè m konprann. Men Mendel se biznis pa l ki nan tèt li, li itilize menm a Tipo pou l fè view, pou l fè biznis li. Paske si w pa t itilize l pou view, ou pa t ap vin lage nou Mexique, epi sa w. Mwen tande mwen itilize li menm a Tipo pou views pou m fè biznis mwen. Biznis kisa? Kot biznis lan? Fè m konnen. Ki jan de biznis m fè ansanm avèk ou menm Atipo? Ou pa masisi, m pa janm pale pawòl masisi avè w. Mwen ba w limit ou, mwen mete w alèz. Dayè s on kay m pa fè anpil tan ladan l. Si w wè m ta nan kay la m fè 2 jou m pa sòti, se anndan chanm mwen m rete. M antre anndan kay mwen, m wè w mennen ti Pyè, w mennen ti Jak. Dayè tout videyo sou rezo sosyo. Ti bèt a kòn ou an, sou kabann nan chanm kiyès ou konyen l, sou kabann mwen. Paske lakay mwen w te ye ansanm avèk tout ti bèt a kòn nan. Maten, midi, swa, ou anndan lakay mwen a diferan zye, diferan moun. Gen de se de tiktokè, moun ki sou tiktok, m pa janm rankontre avè yo. M se yon moun ki pa renmen rankontre a moun. Tout frekante anndan lakay mwen, tout anndan konn anndan lakay mwen. Ki vizibilite, ki biznis m t ap fè avèk Maykowèl a Tipo la? M ta renmen konnen. Se yon byen m t ap fè. Se yon byen m t ap fè. 12 700 dola w ranmase, se sou akawont Bestie m l ale, Bestie m voye l ban mwen, chak lè l voye l ban mwen, li voye pi fò sou non w, se ou k toujou al pran yo pou ban mwen. Moun ki konn wè nou nan La Sirena, toujou wè se ou k antre anndan biwo a w al pran kòb la, mwen m toujou ret deyò, paske Ayisyen toujou wè nou. Paske pi fò kòb yo se sou non w y ale. 9500 dola k pase nan men m. 4000 pou zanmi Maykowèl la ki se Wòlsonn vwayaj li. 2000 kòb pòch Maykowèl, 2000 kòb pòch Wòlsonn, sa fè 4000 ankò, fè 8000. 1500 dola lopital, sa fè 9500 dola. 3200 dola la se nan men Maykowèl li pase. Maykowèl manje, li bwè bagay li vle, sa lide l di l, li fimen, l achte rad, l achte telefòn, li voye kòb bay manman l, l achte telefòn pou sè l, l achte telefòn pou tèt pa l. Bon, Maykowèl si tèlman eklere, Maykowèl trade lòt telefòn li te sot Ayiti ansanm avè l la, li pran yon nouvo telefòn. Bon, mwen m pa t janm panse moun te konn trade telefòn konsa Sendomeng, paske mwen m konnen pou trade yon telefòn fò w al nan konpayi an. Nan non ti gason ki te jis vin lakay la, li ba l ansyen telefòn li genyen an, li ba l enpe kòb, enpi tou sa w tande a li trade. Si jounen jodi a w bezwen lajan pou fimen, ou pa ka vin sou rezo sosyo pou ap vann mwen mal, pou ap vann mwen lèd. M pa t konn mal aji ansanm avè w Maykowèl. W anndan lakay mwen, m ap di nou pa sòti, ret anndan. Mwen gen yon zanmi m ki vini, m di zanmi m nan, ou konn ou renmen fè manje, fè manje, toujou fè manje. E sa k fè m konn plis enterese fè makèt. Dayè ou pa konn fè manje, Tipo pa yon moun ki fè manje, mwen menm m pa fè manje. M te mete w alèz. Ou rive Meksiko, ou pa gen kòb pou fimen, oubyen ou pran kòb 90 dola w la w fimen l, ou gèlè vin san yon goud nan men w, ou tonbe ap fè moun pou mwen, o m voye w Meksiko san yon goud. Men s on sèvis m t ap rann ou, m pa dwe w tout bagay sa yo. Dayè lè w t ap esplike m lavi zye w ki pete a, e manman w te di m ki te pete zye w, e pa mwen menm ki te pete zye w. E manman w di m ki sot travay oubyen ki sot vann nan mache, vwazinaj di l men dezòd ou fè, yo bay manman w pawòl, li rale yon sentiwon, li tonbe bat ou a bouk sentiwon epi tou bouk la antre nan je w. E istwa sa w te ban mwen lè doktè a te mande m sa w gen nan zye. Men jounen jodi a, menm ke tèt ou ta varye, w ap mande pou zanmi, w ap sesi, w ap sela, w ap selòt, bon e pa konsa w ta vann imaj sa a sou TikTok. Imaj ou vann nan pa bèl. Kounye a lè w jwenn de seri de moun k ap ba w pawòl, ou menm w ap lèse koule. Pa vin pale de zye, pa vin pale de maladi Maykowèl. Lè m fin fè tout pwosès yo, nou rive nan pwosès final ki se operasyon. Le premye septanm mwen te sipoze vin griyen langyèt mwen sou Eastern Parkway vin gouye a besti m pou m t al sou cha Tony Mix, cha T-Vice, cha Topson paske m te gen nenpòt 5 cha braslè vip. Mwen pa vin New York vin nan vin nan Labor Day paske m te gen randevou lopital a Maykowèl le 3 septanm. Lè mwen rive nan lopital la, yo fin tcheke tout bagay, doktè a di w gen yon lot egzamen pou fè, l ap ban nou kote pou n al fè egzamen yo. Aprè sa, doktè a esplike men kòman operasyon an, men kòman pwosès la ap ye. L moutre w de seri de imaj nan konpitè li, sesi sela. Ou reponn ou di w p ap fè operasyon an paske ou alèz a zye w, moun pa fawouche w a zye w. Doktè a di, moun konn fè operasyon pou 2 koz. Swa y ap anmède w pa santi w alèz avè l, ou vle mete yon fo zye menm kwè moun nan gen 2 zye gen youn ki pa bon, oubyen ou jis fè li pou kalme doulè w. Ou di konsa ke èske yo pa ka ba w medikaman pou kalme doulè a? Doktè a di wi, sèlman medikaman yo ka ba w se gout zye. Yo preskri w 3 diferan gout zye, 2 pou mete nan zye k pa bon an, yonn pou mete nan zye k bon an. M ale nan famasi, m achte tout. Se ou k pa t deside fè operasyon. Dayè, jou sa, si w te deside fè operasyon, whatever lajan operasyon ta pral koute, se nan fon pa m li t ap soti. Paske kòb ou te gentan kontwole, kòb ou te gentan fini. 4000 dola mezanmi, 12700 dola Besti m te ranmase. Dayè premye kòb Mayko pran nan 12700 dola, 700 dola l pran, l fè Besti m te gentan voye l pou li. Sou non l, li gentan al pran afè l, li kòmanse al achte rad, kòmanse sesi, kòmanse sela. Dayè li k te voye screenshot kote rezo sosyo moutre ke se 12700 dola Besti m ranmase. Nan lè kòb la kòmanse ap antre, m retire 4000 pou vwayaj zanmi l lan. Ann ede m kontwole le pèp. M retire 4000 dola pou kòb pòch yo 2 a. 1500 dola pou lopital. Sa fè 9500 dola k pase nan men m e m regle tout.